ki pa gen menm panse ansanm avèk ou yo. Yo p ap ka avanse ansanm avèk ou. Y ap toujou la pou desann ou. Y ap toujou di sa w ap di yo pa vrè. Yo p ap ankouraje w nan anyen ke w ap fè. Pouki w oblije kenbe jan. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo a, ok. Jodi an la, nou egzakteman nan fen ane a, nan fen 2019, nou nan fen 2019. Nou konprann kisa sa vle di? Èske nou konprann kisa sa vle di? Sa vle di se fini, se akabo 2019. Ok, mentnan, passons à 2020. Ok, mwen swete, deja mwen swete tout moun, tout moun, tout abòne m yo, tout moun ki pako abòne, tout moun k ap gade videyo a, tout moun ki pral abòne, tout fanmi Melida, tout team Edmond, mwen swete nou bòn ane, mwen swete nou pwosperite, mwen swete nou siksè nan tout sa ke nou pral antreprann nan ane 2020 an. Mwen swete ke 2020 an rantre avèk yon fòs pou nou menm jan mwen menm mwen tèlman prè pou li rantre avèk yon fòs pou mwen, m pa imajine nou pa imajine tou mes chouchous. Ok, kounye a m ap pase avèk konsèy. Mwen prefere pase avèk konsèy ke swete w anpil swè. Swete w anpil swè, se byen e se bon. Men ou menm, èske ou swete yo pou tèt ou? Se sa ki pi enpòtan. Kisa ke ou vle pou tèt ou? Paske m ka toujou swete w yon bagay, poutan li p ap janm reyalize. Rezon se ke ou menm ou pa vle l pou tèt ou. Kòman l pral fè reyalize? Ok. Mwen swete ou sante pou ane 2020 an. Mwen swete ke ane 2020 an, ou toujou anfòm. Ou pa monte desann jan ke ou t ap monte desann nan ane 2019 lan pou chache gerizon kay doktè. E ou menm? Ou vle sa? Si ou vle sa, kisa ou pral fè? Sa ou pral fè a li trè senp. Ou pral pwoteje lavi w. W ap renmen tèt ou. Paske depi w renmen tèt ou, w ap konnen tout sa ki pou fè, ki pou pa koz ou malad. Paske nan maladi gen lanmò. Se vre ou pa oblije mouri, ou pa oblije malad pou mouri, men pifò moun ki mouri, yo pa mouri lòt jan ki pa maladi. Anpil nan maladi sa yo, se nou k chèche. Se paske n pa pwoteje tèt nou. Se paske n pa renmen tèt nou vrèman. Se paske nou lage kò nou nan tout banbòch. Si w lage kò w nan tout banbòch, kòman w vle gen yon sante ki pwòp? Non, ou pa ka gen yon sante ki pwòp. Pwoteje tèt nou. Renmen lavi, renmen w. Mwen kontan mwen menm mwen ap wè 2020. Mwen konnen ou menm tou w ap wè 2020. Li 11 è 44. E videyo an fòk mwen fini l a minwi. Minwi dwe pran m nan videyo a. Kote ke mwen ap kontan, m ap souri ansanm avèk nou. Paske mwen wè 2020 an. Mwen konnen ou menm ou wè l. Mwen konnen w ta renmen wè 2022, 2021. E kisa w ap fè pou sa? Pwoteje tèt ou, renmen l. Ok. Yon lòt swè. Pwosperite. Ou ta renmen pwospere nan lavi w, pa vre? Ou ta renmen pwogrese nan. Ok. M ap swete w pwosperite. Ou ta renmen pwospere nan lavi w, pa vre? Ou ta renmen pwogrese nan lavi w, pa vre? E kisa w pral fè? Ou ta renmen gen yon bon travay. Si ke ou pako gen anyen nan tèt ou. Si ke ou pa gen anyen nan tèt ou, di m kòman ou pral fè jwenn yon bon travay. Non. Ou konn kisa pou fè? Si w ta renmen gen yon bon travay, li klè e senp mon ami. Chache yon bon metye. Aprann yon metye ke ou renmen e ke w ap pwospere ladan trè rapid. Aprann yon metye. M pa bezwen konnen kisa li. Si inivèsite, si e nan inivèsite ou prale, si e nan yon kou pwofesyonèl ou prale. Men ou ta renmen gen yon bon djòb. Bon djòb la pa chita sou moun sèlman ki al nan inivèsite yo, non. Bon djòb la chita sou moun ki travay yo. Moun ki gen sèvo yo. Ok? Li klè e senp mon ami. Bon djòb la nan men w. Si ke ou pako gen anyen nan tèt ou, ou pa ka jwenn li. Pa mande pou gen yon bagay ke ou pa gen. Mwen te aprann yon mo ki trè fò e mwen renmen l e mwen te aprann nan ane 2019 la. Pa yon mo, se yon fraz. M ap pataje l ansanm avèk ou. Tout sa ke ou ta renmen genyen, ou ta renmen fè, e ou pako janm genyen l, pou w genyen l, ou dwe fè yon bagay ou pa t ko janm fè. Repete l ankò. Ou ta renmen gen yon bagay, ou ta renmen fè yon bagay ou pa t ko janm genyen, ou pa t ko janm fè nan lavi w, pou w genyen li. Li klè e senp. Ou gen pou fè yon lòt bagay ou pa t janm te konn fè nan vi w. Ebyen, panse ak panse sa mon ami. Tout sa ke ou bezwen yo la, ou jis pa ko fè sa pou fè pou jwenn li. Travay sou li, epi w ap fè l. Ok, m pa vle pou videyo an tèlman long nan pale. Mwen, si se pou pale, m renmen pale. E m gen anpil bagay tou pou m ta di nou, zanmi m yo. Ok, mwen pral pase avèk yon lòt konsèy. Yon lòt konsèy ke anpil nan nou inyore, ke anpil nan nou kriye. Konsèy ke m pral pote pou nou an, m swete dlo nan je w lan siye. E m swete ke ou konprann poukisa. Avan mwen kòmanse l, m ap di w, m ap ba w yon lòt ti fraz ankò. Vi an, konsidere l kòm yon fim. Kèlkeswa moun ou wè k ap jwe nan fim nan, yo se yon aktè. Swadizan yo rele sa k ap mouri anvan yo bandi, tout se yon aktè. Ok, vi an se yon fim. Ou gen anpil, vi pa w pèsonèlman li se yon fim. Ou gen anpil, anpil, anpil aktè k ap rantre ladan. Men konnen ke se ou k ap rete nan fim nan. Se ou menm ki aktè prensipal la. Aprann konnen ke tout moun pa la pou yo rete nan vi w. Chak moun gen yon wòl yo vin jwe nan vi w. Chak moun gen yon pati ke yo vin jwe nan vi w. E aprè wòl yo an, aprè pati pa yo an, yo gen pou yo lèse fim nan. Mwen swete ke ou konprann sa m di w la. Avan m rantre nan sa m vle pale ansanm avèk ou an. Vi w, vi pa w, konsidere li kòm yon fim. E ou se aktè prensipal la. E aprann konnen tout moun k ap rantre nan vi w yo, yo gen pou yo pase. Ou gen pou rete ou menm sèl. Tout moun sa yo gen pou yo ale mon ami. Wòl pa yo a, yo gen pou yo fin jwe l. Rete a ou menm pou fen fim nan. Ok. Se kisa m te vle di nou? Anpil nan nou ap kriye, pa vre? Si nou wè sa se limyè, ok? Se pa nen m ki sal. menm mwen menm mwen twouve li deranje, se limyè a. Ok. E, kisa m t ap di nou ya? Anpil nan nou menm, lè yon moun sòti nan vi nou, nou kriye, nou kriye. Ok. Anpil nan nou, lè nou wè yon moun sòti nan vi nou, swadizan yon moun ki te mennaj nou, pafwa yon zanmi, yon paran, yon fanmi, retire yo sou nou, nou gen pwoblèm ak sa. Non! Ou pa dwe gen pwoblèm ak sa. Swadizan pou moun konn ap di, ok, ban m pale de afè mennaj. Ou tant ou pase mennaj, ou pase mennaj. Men non, ou pa reskonsab. Si moun nan pa alèz ansanm avèk ou nan relasyon an, li dwe ale. Si ou menm tou ou pa alèz avèk moun nan nan relasyon an, se nòmal pou ou ale. Jan m sot di w lan, tout moun pa la pou yo ret nan vi w pou toutan. Si ou menm e chans pa w, ou gen yon moun ki ansanm avèk ou, ki pa janm lage w, sa se chans pa w. Tout moun pa gen menm chans lan. Se Bondye sèlman k ap toujou la ansanm avèk ou, men k ap la an espri, ke ou p ap ka touche l ni wè li. Men aprè sa, yon moun ki ale se kontinye vi an. Se kontinye. Se pa chita kriye, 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 non. Kriye, kriye, vi w pa fini pou sa. Sispann. Ane 2020 sa ki rantre an, panse chanje mantalite w. Viv, pa viv kòmsi m te ka di w kòm moun fou non. Non. E m p ap vin di w tou pou viv tankou yon granman fou byen non. Non. Men pafwa nan vi an, ou sipoze viv tankou yon manfoupen, menm si se pa toutan. I don't care, kon di moun yo konn di, mwen m pa pale anglè, m pa konnen si se sa egzakteman. Men pafwa fòk ou di l. Ok, se vre ou te renmen moun nan. Se vre moun nan te pwouve w li renmen w. Men l rive nan yon moman pou l ale, pa kenbe l. Pa janm eseye kenbe moun nan vi w. Pa janm eseye kenbe yon moun ki anvi ale nan vi w. Non. Ou pral fè tèt ou mal pi devan. Moun nan rete avè w pa pitye. Ou p ap janm gen kè kontan. Lese moun nan ale. Kite l ale zanmi e pa moun pa w lan sa. Kèlkeswa se te yon fanmi, kite li ale. Anpil fwa, ou wè yon moun sòti nan vi w, se anpil byen l fè pou ou. Moun sa se yon moun ki te negatif, ou vin rantre avèk anpil moun ki trè pozitif vin rantre nan lavi w akoz yon grenn moun ki sòti. W ap bay tèt ou pwoblèm, kite moun nan ale. Yon moun ki sòti nan vi w, souvan se Bondye ki retire l. Paske moun sa pa bon pou ou. Moun sa se yon dechè toksik pou vi w. Moun sa t ap detwi w. Ou pa t janm konnen sa. Kou moun nan ale, ou fè yon semèn, yon mwa, pafwa nenpòt 3 mwa ap kriye. Lè dlo fini pa cheche, se alegria, se lajwa toutan ki gen nan vi w. Se lè sa w ap rann kont, pouki m pa t kite entèl ale trè lontan? Anpil fwa yon moun ale nan vi w zanmi m, pa bay tèt ou pwoblèm. Se lòt moun k ap. Jan de moun sa yo. Moun ki pa ka ba w yon bon konsèy, pa kenbe moun sa yo. Si w gen vizyon pou lekòl, yon moun ki pa gen vizyon pou lekòl, pa kenbe li nan antouraj ou kòm zanmi. Si w gen vizyon pou biznis, Yon moun ki pa vle wè biznis, ki pa ka ba w yon bon konsèy nan biznis, pa kenbe l nan antouraj ou. Si w genyen vizyon pou marye, yon moun ki pa renmen maryaj, pa kenbe moun sa nan antouraj ou. M pa konnen ki pwojè ke ou gen an 2019. Degaje w pou retire moun ki pa gen menm panse ansanm avèk ou yo. Yo p ap ka avanse ansanm avèk ou. Y ap toujou la pou desann ou. Y ap toujou di sa w ap di yo pa vrè. Yo p ap ankouraje w nan anyen ke w ap fè. Pouki w oblije kenbe jan de moun sa yo nan vi w? Poukisa? Yon moun pa janm pote w swiv. Ou ka swiv sa. Ou ka gen 10 zanmi, ou ka gen 5 zanmi, konsa ou ka pa gen anpil, ou gen 2, ou gen 3. W ap fini pa konnen ki moun ki gen menm ideyoloji ansanm avèk ou. E konsa tou, w ap fini pa wè moun ki pa vle mache ansanm avèk ou. Enben, lè w fin detekte moun ki pa vle mache ansanm avèk ou, m ap ba w yon konsèy zanmi m, ralanti w detanzantan. Ralanti w detanzantan pou fini pa kite moun nan fè wout pa li. Paske moun sa, li pa prale menm kote ansanm avèk. Men gen yon mizik ki di pawòl sa. Anpil moun ap mache ansanm avèk ou, yo pa pral menm kote. Anpil moun ou wè k ap swiv ou, yo pa pral menm kote. Anpil moun ki leve menm nan menm antouraj ansanm avèk ou, li pa konnen w. Zanmi m, m ap fini avèk pati sa. Kite moun ki prale yo, ok? Kite 2020 vini avèk lòt nouvo moun pou ou. Moun k ap fè w toujou kontan. Se te zanmi pa w, Melida.